Nou pral an misyon wi papa. Nou pral an misyon. Alo. Ou wè misye? Èske misye ap vin pase nan riyèl 1? L ap pase? Enben m ap tou al jere misye pou ou. Enben pa gen danje. Tankou menm Jòj, ou poko deside pou retire m nan lari a? Men kòman sa? Ou wè m ap pase menm salye w pa ka salye m menm. Salye w nan kisa? Nan ki salitasyon m te avè w? Ou te jwenn mwen lakay manman m. Ou jwenn mwen lakay manman m, ou pa t jwenn mwen nan lari, m wè w pran m, ou lage m nan lari, m pa tout jounen m nan lari, m nan lari m ap bwè pousyè. Chak moun m rele pou ban m yon ti dòmi, l ap fè m malonèt. M pa ka konprann. M bezwen kote pou m dòmi, Jòj. Bon sa m fè pou ou e konsa w ap vin pale a wot vwa sou mwen la? Kisa w fè pou mwen? Ou te jwenn mwen lakay manman m, ou pran m timoun lakay granmoun mwen, ou marye avè m, ou ban m yon pitit. Apre sa, ou mete m deyò, e nan lari m ap dòmi, ou menm w ap byen boboche a fanm ou. Ban m kote m dòmi, Jòj, ou dwe m sa. E pa fè byen pa gen rekonesans mesye. Sa k pase menm? Kisa w vle m fè pou ou la? Sa w vle, m bezwen soti nan lari an, Jòj. E nan lari an w te pran m? Bon, kay la toujou disponib pou ou. Konnen kay la anpil chanm. Ou ka pase lakay la epi m ap ba w chanm pou w rete. W ap ban m yon chanm pou m rete? Ki kote? Kòman w fè odasye konsa? Lakay ou pral ban m kote pou m dòmi? Ki mwen? Ou pa panse l ap byen bon? W ap byen rann nou ti sèvis lakay la. Fèmen yon chanm kay mete m. M twouve w trè soumoun. Ok, men ta sanble bò lari a ou pase tout tan. Tout tan m la m pase, m pa gen zanmi, m pa t gen zanmi, mwen pa nan bouzen, m pa nan vòlè, ki kote m ta rete? Depi lè w sot lakay la? Manman m mete m deyò, wi, la m ye Jòj. Ooh, sa byen fè mal pou ou. E bon, ou sot nan travay lan, m pa t gen ase mwayen menm si ti kòb m te genyen an, li te pa pase. Si m te gen kòb la, m ta lage yon bagay nan men w pou al manje. Sa manje pral fè pou mwen la? M bezwen kote pou m dòmi. Ah, ou byen grangou, ban m manyen vant mwen m wè. Pa manyen m, Jòj. Ah, malè lè w fè sa menm. Se pa mwen l deja ye? Pou ou l deja ye, Jòj, mwen pa madanm ou. Pa kiyès ki madanm ou? Se pa Rozi ki madanm ou? Tout swa sa ka rive jiske la yo fè l. Ok. Poukisa w pa ka konprann sa? M konprann. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, m ap pase kote w. Èske pa la w ye? Wi, la m toujou ye. Men pa gen pwoblèm. Nan jou m ap pase kote w. Dakò cheri? Dakò, Jòj. Ok. Dakò. Vava! M santi dan m kole la, pran bwòs la pou vin bwose bouch mwen, fè rapid. Oh. Avè w m pale wi Vava. Rosie sa soumoun, ala Rosie depase lè bòn pou mwen. Kounye a se mwen pou leve pou m retire kalkè nan dan m, m pral retire l pou li. Grenn nan lakay. Ou vin pou bat mwen oubyen dan m ou vin bwose? E pa dan m pou foubi? Kòman ou konn pou griyen dan m nan? Foure bouch la, bwòs la nan. Wi, m konn sa. Men, sa k pi fè m mal la, manman m pa t menm vle m vin avè l isi non. E mwen k pran lafòs ponyèt mwen m vin isi, gade sa ki rive mwen. Kyèt mwen, se ti frè m nan menm, m pa konn poukisa menm. M pa konn poukisa yo tiye l lan non. Men konsole w pito. Nou pa ka. Waw, kòman pou m konsole m ankò menm? Sèl grenn frè a m genyen, ou vle pou m konsole m? Kòman m pral konsole m nan menm? M pa kapab non. Sa byen fè m mal wi. Lè m tande sa. Ok, kòmsi, kiyès ki di w bagay sa? Kòman ou fè konn sa? Ey, m pa konprann ou. Jan se mwen w ap rache? Ebyen griyen dan w, poze. Pandan w kenbe. Fwase m ap fwase w Vava oubyen ou k deside? E fwase w ap fwase m, mwen se ou k di m vin fè l. Ale. Ale. Ale! Ok bon, m kontan anpil wi paske ou fè jès sa ou vin wè m la ou vin e. Ou vin di fò m pase epi w la. Ok, m vrèman apresye sa men ou konnen ti frè m nan m pap ka bliye l, m pap ka bliye l, m pap ka bliye l non. E frè li ye. Sa vrèman fè m mal lè m tande ti frè m nan pran bal, man. Sa ki ba yo ba l de katouch, man. E yo pa kenbe l nan vòlè, man. Poukisa, man? Fò m jwenn jistis, man. Non, m ap jwenn jistis, man. Fò m jwenn, paske m pa ka pèdi ti frè m nan konsa, man. Konsole w pito. Konsole w. Frè m nan mouri. Hello, papa. Oh. Bonjou, chéri. Kòman w ye? Mwen la. Papa, m te bezwen w pou m pale anpil bagay sa. Men sa ki, pran men isit, men sa pale avè w. Mwen fè ti chèz. Paske m konnen ou vrèman fatige, m oblije di w sa kanmenm. Avan m kòmanse, èske se tout pitit mwen an m te ba ou oubyen yo lanmou pa renmen? Men poukisa tout bagay sa cheri? Manman w ka te gen tout defo men l pa t jan de moun sa yo. Men poukisa tout bagay sa yo? Non, fason m wè grann mwen mennen m vini ba ou epi se maltrete m wè Rosie ap maltrete m nan kay la. Non cheri, pa gen kesyon de maltrete. Sa ka rive l bezwen sèvis ou mande l wi men m pa kwè l ka maltrete w pase sa. Si w la se nòmal fò w ka rann li sèvis. Wi, m konn sa papi men l ap rele nan tèt mwen. Talè a li sot, l ap sòti m pa konn ki bò l ta prale epi li rele m avèk yon move kòlè. Men kòman sa? Rosie pa di m se konsa l t ap aji avè w nan kay la. Bonswa Faby, kòman w ye? Anfòm wi, e ou? Mwen pa byen non. M panse ou tande nouvèl yo deja. Ou pa byen? Ki nouvèl? Oh, ou pa tande ti frè m nan pran bal avanyè? Kòmsi ou pa t konn sa? Oh! Se mwen ki lave veso, mwen ki fè manje, mwen pase twal mouye. Talè a menm li rele m pou m foubi dan l, pandan m ap foubi l li ban m yon kou sak. Kòman sa? Foubi dan ladan l tou? Wi, li ban m yon kou sak. Èske pa manti w ap fè sou Rosie? Non, se pa manti. Oh, fò m jwenn Rosie, fò m jwenn a Rosie. M ap antre anndan cheri, m pral kot Rosie pou m ka konn kòman bagay la ye. Ok? Ou pa bezwen fatige w cheri, m ap jere tout bagay. Ok? Bye. Kòman l fè pran bal menm? Bon, mwen pa konnen, mwen jis kòmsi poze m lakay la epi yo di m ti frè m nan mouri pran de bal. E m konnen l pa konn nan pwoblèm avèk moun non. Sa vrèman fè m mal wi, m pa konnen. Bon, sa tèlman ap trakase m la, m pa konn kisa m fè menm. M pa konn sa m pral di fanmi mwen non. Ti frè m nan inosan, ti frè m nan inosan, m pa konn sa, fò m jwenn jistis mwen menm. Pwoblèm. Gen lòt ankò k ap mouri. Kòman? Non, mwen di w konsa mwen swete w kondoleyans. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, m kontan wè w. M pa gen dlo bagay ti frè m nan la, ok? Dakò. M gen nan wout la. Dakò, mèsi. Sa misye ap di m la, bon e grenn pa grenn m ap fin avè w kounye a l ap vin di m frè l mouri. Ki mele m avè w pou mwen? Oh! Oh, frero! Ah, mesye! Kòman w ye cheri? Mwen byen cheri. Kòman w fè alè sa w vini jodi an? Ah, ou konnen, te gen anpil bagay pou m te fè. Travay la te mache trè ta jodi. Pa fòt mwen. Apre sa, kòman jounen an te ye? Sa w ap fè bò lari a la? Kòm m te gentan mennen w kay manman m nan lòt bò a. Sa k pase? Frero, ou te mennen m lakay la vre, m al lòt bò a. Manman m mennen m kay Jòj la. Jòj tèlman di manman m yon pakèt bagay, manman m, lè manman m sòti, o, li te pale m, li te sesi, li te sela. Li vire l kite m sou galri kay Jòj la. Tout sa m fè manman m, manman m pa nan lari a lage m. Pa di m. Jan manman m fòkè, li nik. Kòman Jòj te resevwa l menm? M pa t antre, m te jis wè yo t ap pale. Aprè sa, m tande m fè l pran desepsyon nan men Jòj, yon pakèt bagay. Men apre sa, ti ton fè a la, pandan w fè l nan lari a, e bon m pa konnen. Gon kay pi ba la, menm ke m sonje m te pale avè w deja. Te di m pa gen kay boo, fè kay nou isi an. Kisa w ap fè? W pral lakay mwen oubyen sa w ap pale menm? Ebyen bon freo, bon m pa gen kote pou m rete nan lari. Kot Vava? Li nan men papa l, Jòj te mande l pou l pote l ba li. Bon, epi Jòj, li rete pou w pa rete ou menm? An pasan ou vrèman bèl wi. Mèsi. Men, Konnen m pa regrèt depi nan. Ok, cheri. Bon, m gon bagay pou m diskite avè w. Pandan m ap parèt la, m wè Vava la, kòmsi se mwen k ap siveye. E pandan m ap parèt la, l ap eksplike m yon tale bagay, so m pa fin konprann yo. M ap di èske se ou k ap fè jan de bagay sa yo? M pa fin konprann sa l ap eksplike m. L ap di m konsa, tankou lè m nan kay lan, ou pa pran swen l byen, ou pa trete l byen, ou pa trete l tankou pitit mwen menm. Li di l pap resevwa m lakay li, bon l gen mari. Talè a sot pase la l di m konsa, o wi, li pa gen kòb nan men l pou m al ret lakay li. Ou wè jan Jòj derespektan? M pa konnen sè m, m pa konnen se sa m ka fè pou ou. M ka ba w de twa jou men kanmenm fò w demele w, fò w demele w, ouvè kò w. Men gade ti figi w ale. Freo, kisa m pral fè? M pa ka pran lòt nèg ankò, e marye m te gentan marye, m reziye m pase mizè. Ou reziye w pase mizè? Kisa m ka fè? Jòj ap byen pase la avèk ti madanm, ti madanm li. M pa bezwen Jòj ankò, m ap ret pou kont mwen. Menm ke m te di w, wè, de lè m t al lòtbò a, m te di w lage fanm lan nan men m, ou pa t vle. Epi gade. Sa m te konnen de fi, freo? Se madan Jòj li te gentan ye, sa m te gentan konnen. Bon, antouka sè m, m wè tan an fin mare la, n ap desann pi ba la, la n al rive lakay mwen. Li menm arive di m konsa, ou fè l pran bwòs pou l ap bwose dan m. M ap di èske se li. Bebe, gen de bagay ou pa menm bezwen vin poze m kesyon, èske ou panse m s on moun konsa? Ou pitit ou se pitit mwen l ye. Ou konnen deja tifi an koz de manman l, koz sa k te pase an, li pa renmen m. Li gen dwa bay nenpòt manti sou mwen cheri. Ou konnen m p ap fè yon bagay konsa. Se sa m panse tou men m ap di Èske, paske depi lè l te nan kay la avè w nou pa t janm gen bèl lè. Wi. E sa fè m pa ka konn kiyès pou m kwè ak kiyès pou m pa kwè. Bagay sa m vrèman wè kisa m fè ladan l. Cheri ou mèt kwè m, ou konnen m p ap fè yon bagay konsa. Oh, bon Vava s on timoun li ye, poukisa m t ap oblije aji konsa avè l? Èske si m rele Vava m poze l kesyon devan w lan, èske w ap ka reponn? Wi bebe. Oh, W ap ka reponn? Kòman sa bebe?